Leson pwofesyonèl Pololo Tèt Kònich an mach. Feyton sa rele Lanmou Anpwazone. Kenpòt moun ki vle gade epizòd yo, abòne, like, kòmante, epi w ap jwenn tout epizòd ke nou lage. Feyton sa gen anpil leson ladan l. Mwen swete ke nou gade l. Siteplè mezanmi abòne epi nou pral jwenn bagay. Mèsi. Kote m ye la? Ou kwè se vre? Ou kwè toujou gon fason ki pou boy. E m konnen m son bòs m pap jwe pou bèf. Hein? Ap fè maka. Ou pa konn non, pa konn non bòs li renmen? Okipe l. Bon. Bonswa. M pa gen randevou avè w. E poukisa w pote m randevou? M just di, pa bezwen. E nan lè sa, se pa lè pou rele m, m pa kab dòmi nan kabann mwen pou w ap rele m nan lè sa, m pa gen randevou avè w. Men sonje m te di w si m ka rele w nenpòt ki lè. M pa gen mennaj mwen. Mennaj mwen ka rele m nan lè sa, ou menm non. Ok, gen mennaj mwen, li se yon moun, mwen pa yon moun, sa ka fèt. Sa, paske m wè lè a kòmanse, lè a kòmanse yon ti jan. Mwen renmen sa yo fè, paske wè sa yo fè la, l ap itil anpil wi. Paske si pa t gen la, nou pa t ap ka vin la pou chita, paske lari yon ti jan frajil, lè yo lari a pa bon. Se yon ti kote konsa w ka poze, w ka pran ti alèz. Ou ka pataje ide w tou. Ou konnen, menm lè yo pa fè sa k pa bon, men sa k bon an, yo fè l, e pou di yo fè l. Paske kòb la yo pran yo gon bagay yo fè ak kòb la. Nan chak mwa Ayisyen ap fete sa, paspò ayisyen an chak mwa. Yo gon bagay yo fè ak kòb la. Non, yo fè m anpil mal. Men dola ameriken ankò, men dola ameriken pa yon jwèt. Chak mwa, chak fèt ayisyen, yon ane pa fèt ayisyen. Sa ke Meksikani a pa regle anyen, se kat, paspò. Non, pa kounya la, lè yo pran moun la, ti kanè a, se gen ti kanè a, yo pran a paspò, yo pa bay viza, yo pran yo chire, yo pran yo. Mesye pa gen madanm ou? Poukisa w ti jan pale? Madanm ou twò piti pou ou? Twò piti. Poukisa w ti jan pale konsa? Poukisa w ti jan si yo, hein? E konprann ou poko konprann mwen. Yon fwa w fin konprann mwen, w ap pi relax, ok? M pa ba w tò, ou gen rezon, men yon fwa w fin konprann mwen, w ap pi. Mwen nan madanm ou mesye. Madanm ou twò piti pou ou? Konbyen fi ou beze? Ban m di w. Ou konn ki pwoblèm nan? E paske m te ba w verite. Si toutfwa m te ba w manti, ou t ap relax. E manti, e verite m te ba ou fè w fason konsa la wi. Hein? Mwen gen mennaj mwen cheri. Ou serye? Pa gen pwoblèm. M son moun konsa. Sa m ye a, m kwè nan sa m ye. Ou wè jodi a se mwen menm k ap flate w? M pa bezwen flate m. Demen si Dye ve? M al flate w. Se ou k ap flate m. Poukisa m pral flate w la? Ok, rezon? Pou ki rezon m pral flate w la? M pa bezwen pou ki rezon. Lè se ou k ap flate m nan, w ap gentan wè pou ki rezon, m pa menm bezwen di w. Mete pwazon la devan pou dèyè. Ok? Fò gon vye ti bagay k ap fè vire tounen la, m ap pale avè w. Ki ti bagay? Fò gon ti bagay avè w la. A pou panse w fin rive a ti bagay sa mwen a. Hein? M ap tann mwen la. Bonswa. Bonswa. Oh! A pa ti pitit m te wè sou plas lòt bò a? Kòman sa ye? Ou byen? M kontan wè w wi. E kot lòt zanmi w lan? E vre, e pa de sè nou di m non ye? Kòman nou rele menm? Melissa? Ya, Melissa. Ya, ou m sonje non yo? Mwen m se Vanessa. Ya, ou vin fè ti plezi m plas la. Mwen vrèman renmen sa wi. Paske mwen resan, e paske mwen nou gen objektif tou, sa trè bon. Epi e pa mwen t ap konte? Epi nou te. So, m ta renmen nou ki kle objektif ke nou genyen an, e pou nou kontinye e dyaloge sou lekòl nou, paske bèl timoun tankou nou, si nou yon bagay demen si Dye vle, nou ta yon enfimyè osinon m pa konnen, si nou yon avoka, sa ap trè bon. Paske yon fwa moun pa gen pwofesyon nan vi a, ou pa konsidere tèt ou anyen. E mwen nou trè timoun, yon fwa nou gen yon pwofesyon, n ap wè vi a bèl pou nou. Ou konprann? Se sa k fè mwen konsèy mwen ka ba ou, pou nou kòmanse byen konprann. Met tèt ou an plas, e sa ka rive itil tèt ou demen. Paske ou wè nan vi a, ou pa rete, ban m di w sa m ap di w la. Nan vi a, yon fwa ou gen yon nivo, epi ou gen objektif avèk nivo ou genyen an, ya, ou gen objektif avèk nivo ou genyen an, li ka rive rive lwen. Ya, paske yon fwa ou kòmanse ap travay, w ap wè tout moun ret sou ou. Depi lè w ap travay, w ap wè tout moun ba ou vag. Sa k fè pandan w wè yon bèl timoun konsa, pandan w jèn, fò w wè bèl timoun konsa, ou pa lage kò w. Men yon fwa kounye a la, ou ta lage kò w, e w ap wè, w ap vin pèdi valè w. Sa k fè kenbe tèt ou, e toujou ba lòt timoun nan konsèy pou nou kenbe tèt nou, toujou panse jan nou te toujou konn panse. Gen yon bèl objektif pou nou rive kote ki lwen. Ou se yon bèl moun. Ou pa wè byen. Ou se yon bèl moun. Mwen la pou ou. Sa vle di l pa bon. Ouvri je w pou wè. Pa paske m di l pa bon non. Men ouvri je w pou wè moun konn. Sa vle se kote ou vize m pou mwen. Hein? Fè m wè klè. De tout fason, m pa gen plis pale anpil pou m fè, ok? E yon fwa w prè w a rele m. M ap tann ou. M p ap janm prè pou ou. M ap prè pou mennaj mwen, ok? Yon fwa w prè w a rele m. E dayè pa rele m nan telefòn ankò. Sa k ap pase? Sinon w ap meprize mennaj ou. Pa fè m bagay konsa. Sa vle di bay la. Pa fè m bagay konsa non, silvouplè. Sa vle di ou ki bon pou mwen? E madanm, ok. E madanm ou? Li pa bon pou ou kounye a? M pa pale, m pa pale. E paske m te mete w alèz, petèt m gen madanm, paske m. Anben konsa w pral di mwen pi devan. Pa fè sa. Konbyen pi devan konsa w pral di mwen? Sa ka rive, yon lè granmoun ka gen nenpòt lè. E sa vre? Oh, se sa w vle di? Anben se pa mwen. Ok. Pa gen pwoblèm. Kòm se ti mennaj ou. Kòm ou ti mennaj. Ti mennaj ou. Mennaj mwen, se pa ti mennaj, mennaj mwen mesye. Ok? Mennaj mwen, pa ti mennaj mwen. Kisa l fè? Kisa l fè? Oh, pou ki rezon? E ou kisa w travay? Ki pwofesyon? E ou menm? Oh, pa fè m tenten konsa. Padon mesye. So, lè w wè l. Meprize w oubyen? Lè w wè l ba l pwòmisyon sa pral fè. Sa m di l pou ou? Di l mwen gen bezwen kèlke moun pou travay avè m. E m ta swete l youn nan yo. Di l chèche moun ki avè l. Paske w pa konn ki moun ou ye, tande. Ou wè w pa konn ki moun ou ye. Tande. Ti gitaris la m di w, ti gita. Sa ti gita ka fè pou mwen? E ou pa ka fè? Ou ka fè? Ti gita. Bon, m di w m fin gen boul kòb mwen deja, sa m nan ki gita m pral ye? Ti gita. Ey, lè w wè ti gitaris la, ou wè ti tèt nèg sa ou wè la, pa gen anyen k ap fè m kite l. M pa janm kite l. Sa ka rive. Tande? Just ann trip men. E lajan, e lajan m ap boule, m boule lajan. W ap boule avè m ou toujou. Boule a madanm ou a pitit ou. Ou pa gen pitit madanm? Boule avè l. Konbyen kòb ti gitaris sa ka vann? Konn avè sa. Yo pa renmen se. Men, imajine, ti gitaris konsa. Lè w wè mwen, ti. Mwen si se pou mwen envestigasyon oubyen entelektyèl, pa met sa nan tèt. Pito al aprann metye, pito al pale de wè si fini. Fini kisa? Fini, fini, fini inivèsite oubyen fini lekòl, fini klas? Sa l ap aprann la? Men poukisa, poukisa? Poukisa? Poukisa tout bagay sa yo? Pa bliye, ba l nouvèl sa pou mwen. Epi, m ap tann apèl ou. Mesye, de pa fè devan tanpri souple. W ap ou fin deranje m la wi. Pa paske m deranje w, oke? Pa paske m deranje w. Mesye a vin de, li meprize m, meprize mennaj mwen, mwen pa konnen. Oh. Se jis se paske w pa wè m vle fè w wè. Se paske w pa wè. M vle mete w nan limyè w nan fè nwa. Men se pa paske. Wè pou madanm w ap kite. Ou tande? Wè pou madanm w ap kite. Ou pa wè pou mwen. M renmen mennaj mwen e li renmen m. M konprann ke w renmen l. Se jis mwen vle fè w wè. Se paske w nan fè nwa. Yon fwa w fin wè, w ap eseye konprann. Se paske w nan fè nwa. Epi pa gen pwoblèm non. Di ti gitaris. Mwen enterese. Tande, m byen kontan wè w, e m renmen e sa k ap fèt nan kè m toujou wè w, m ap felisite w e m konprann ke w sipoze nati a vrèman, paske nan sa bagay serye. Yon fwa w ap viv, ou dwe fè kò a plezi antanke ti jèn. Si w di w pa lage kò a, ou pa mal jere kò a. Pran swen kò a antanke timoun epi kontinye lekòl ou, gen yon objektif, gen yon rèv epi w ap reyisi demen. M ta swete ke ou fè siksè. Ebyen pa gen pwoblèm, n ap separe la, paske se mennen nou rankontre la, e n ap rewè ankò. Kontan wè w wi. Di kòman Melissa, di Melissa mwen salye li. Ok, pa gen pwoblèm Vanessa. Mwen gen bezwen l. Li te lè pou te la fè la, w ap deranje m la. Waw! Ou rive deja wi. Se mennaj mwen ap tann mwen. Sa fè m renmen anpil. Ya, mwen esplike w bebe. Ou pa di mwen anyen. Ya, ban m di w. Wè, se sa? M pa ba w manti. Wè l jou nou te chita nan ti zèb la, m t ap pale ansanm avè w la, m t ap pale de pwojè nou. Li di m li te wè m. Men m pa t wè l. M pa t prete atansyon de sa. Lè yo te wè m sou plas la, mwen t ap jwe an, ou te vin parèt la. Bon, li te fè m konnen li gen yon santiman pou mwen. Men ou konnen mwen menm. Ki bagay? Ya, ou konnen mwen menm ak tout kè m. M pa tande sa w di m nan. Non, m pa tande. M poko tande. Li te fè m konnen. M pa tande. M ap pale avè w. Li te fè m konnen li gen yon santiman pou mwen. Men ou konnen mwen menm. Mwen m pa t menm di w sa menm. Kounye a w twonpe m. Twonpe w non. Pa fè m bagay konsa o. Ou mèt leve, ou mèt ale. Twonpe w non, kòm m twonpe w la. Bon, pa kote m jwenn chita. Pa fè m bagay konsa. Non, ok. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou konnen m p ap twonpe w, kòman m twonpe w la? Ou konnen mwen renmen w. Bon chita pre w. Men kòm m di w se ou pa kwè, ou pa kwè m. W ap fè m konfyans. M ap fè w ti cheri. Ou fè m konfyans. Ou konn mennaj ou renmen w. Ya, mennaj ou renmen w. Ou fè m konfyans. Ah men se pou pa pale avè m ankò. Non. Pa pale avè m ankò. Mwen te di l sa, mwen mete l alèz. Mwen di l se ou mwen ki ta renmen tout kè m, e ke m se nonm li ye. Li te konprann mwen, wè, yon fwa ou vini, li te wè princess yo. Ya, li wè se mennaj mwen, epi wè l te leve, bon wè l te wè l nan telefòn, m pa kwè e pa mennaj li te rele non. Hey! Ou pati madanm ou pa gen anyen pa fè pou mennaj ou. Hey! Fi sa bezwen m touye, li bezwen m touye. Ya, m konn sa. Non, non. M ap resi fè mal. Ya, m konn sa, men m pa ba l kote menm. Paske m gentan, menm si l te wè, men m gentan di l tout sa ke mwen gen sou kè m pou ou. M gentan di l tout pwojè mwen genyen pou ou, e li konprann mwen. Li fè ase byen li konprann mwen. Men m ap di w sa tou, pandan se tan sa, e m ap mande pou w fè m konfyans. E ou konnen mwen menm, m pa ta vle, apre tout pwojè mwen genyen pou ou, tout rèv mwen genyen pou ou, epi demen si Dye vle pou m pa rive genyen w. Oh cheri, tout mwen se pou ou. Sa w di konsa? Wi, ou kwè sa? Ou pa kwè m renmen w? Ya, mwen kwè. Men, anpil fwa, fi yo, gason konn gen anpil pwojè pou yo, apre yo fin gen kantite, yon kantite tan yo renmen, epi fi yo konn vire do. Bon, m pa retire pou moun konsa non, men sa egziste. M pa renmen sa. E vre? Mwen renmen w ak tout kè m. Mwen ta swete sa. Paske mwen gen pwojè pou ou, mwen gen rèv. Ou konnen mwen fini etid mwen, mwen gen pwofesyon, sof m poko gen travay. M poko an travay, men mwen gen anpil pwojè pou ou. Ah, ou gentan fini? Ah, ou pa di m sa cheri? Wi, oh, mwen fini, mwen gentan fini, mwen etidye jeni. Ya, mwen di, mwen t ap te di w sa, ou pa raple m. Ou pa t di m sa non. Ya, e mwen se yon enjenyè. Mwen se yon enjenyè. Anpi, ti tèt nèg sa, anpi fi ap vini pi pran w nan men. Hey, kote l ap pase? Ou konnen, sa ka rive, gen anpil moun vrèman ki afektyez. Yon fwa yo wè de moun damou, yo toujou gen foli vrèman. Men, mwen gentan di l ke m pa pou mwen. Di l pa ka jere. Di l pa ka jere, cheri. Li pa ka jere. Bizou cheri. Mwen renmen w pou sa. Fò gade ti jèn sa, fò gade ti jèn sa. Bon serye. Yo vre? Oh oh. E ou menm? Ya. E pa, ou pa chanje pa m non cheri. Jodi pa Sen Valentin. Mwen abiye tou de woz. Hein? Sa di konsa cheri. E pa Sen Valentin. Machin mwen, m pa bezwen l, m ap fè yon bagay sou telefòn mwen. Sorry, m pa ede w. Sa k pase? Waw, si wè ta cheri konte wi. Wi, konte cheri, se ke mwen te gon bagay yon koz enpòtan m ap di, se ke paske mwen te gen machin nan, se ke mwen menm ki gen machin. Si wè ta cheri konte. Kòman sa, non? Paske m jis wè w bèl machin. Paske m renmen nèg ki gen machin. Ah, mwen dakò, mwen la machin nan pa konn fè anyen. Kòman sa? Pa konn fè anyen. Se lè ap di w, lè w poko gon bagay, ou gen foli pou li. Men pa machin nan pou anyen. Mwen ta renmen moute. Waw. Moun ki te monte machin nan gentan moute deja cheri. M pa te kwè ap gen moun k ap monte ankò. Paske gen moun ki te gentan konnen kote la, m pa te kwè gen moun k ap monte ankò. Pa jis moute, pa jis moute pou ay depoze. Waw, cheri. Lè a moun, lè a moun konn sa cheri. Fè rechèch toujou, mache chèche toujou. Moun panse yo pa gen. Ou dwe panse se moun pa w la, pa gen moun pa w. E a mwen menm ki moun pa w la, wi cheri. Mwen pa refize moun konsa m pa. Se ke m pi sensè, jan m pale, m sensè. Se ke ou di se machin ou te anvi, e pa machin pa m. M pi refize machin ou konsa, se yon lòt machin. Moun ou panse a pa gen konsa. Ok? E poutan se machin sa m di. Pa manti non cheri. Gen youn aprè pa m nan, gen youn mwen te kwè w ap vin pi bèl pase. Se paske ou wè machin nan bèl. Oubyen se paske ou wè m ka fè mwen menm pou ou ka wè m, ou ka wè yon moun ki pi renmen pase m, men sèlman machin nan, ou wè yon machin ki pi bèl pase pa m nan. E si se machin pa w la ou ta renmen? Sa ki machin nan, li pa pou mwen. Ou meprize m? Pa meprize. Sa se plas la. Ou konn sa pou fè. Nan lanmou sa toujou konn sa. Yon moun ou damou li menm, li pa fòse. Men li se pa paske li gen lajan ki fè l ap fè sa. Li gen pou l wè wi. Paske nan lavi a fòk gen sa. Moun ou renmen an, li chwazi fè w soufri. Kòman lanmou fè ye konsa Jezi? Woy! Fò m fè ti chita ansanm de pye. Jezi, mesye a pa konprann paske te mwen. Li chwazi fè m tout sa l vle. Epoutan, li wè m renmen l, l ap fè m soufri. Lè l ap bezwen m nan, l ap trèt ak mwen. Nan lanmou fòk ou toujou konn sa. Moun ou renmen an, li chwazi fè w soufri. Gon pwovèb ki di pita pi tris. Li gen pil wè wi. M pa konnen se paske yo gen lajan. Gen moun ki panse lè yo gen lajan e sèl lajan. Depi yo ba fanm lajan se li k lanmou. Mesye a pa gen tan pou ou. Sof ke chak jou leve pati. Li pa ba w lanmou, li pa ba w afeksyon. Ki sòt de nèg nou jwenn konsa Jezi papa? Wouyy pwoblèm sa. M ba yon ti blag. Mwen renmen fason w ye a. Ya, sandal ou bèl. Ya. Ou kwè se mwen avè w? Ya, depi w wè sa, depi l plwaye, li p ap kase. Sa rele wozo. Ebyen, lanmou mwen avè w se tankou wozo l ye. Menm si w wè li plwaye, pa gen sa k ka kase l. E pa gen sa ki ka efase l tou. Paske w wè, se tankou yon tach bannann yo lage sou yon rad blan. Pa gen sa k ka retire tach sa. Sa se lanmou m genyen pou ou. Ya. Sa se lanmou m genyen pou ou. Non, se pa sa. Paske m jis ap pase, m wè. M di, waw, m vin jwenn pa m nan atè. Se sa k fè m avè w. Non, sa, se sa m di nan moman la sou mwen. M gen dwa te ka fè, m te ka fè lòt echou anplis mwen, anplis mwen. Se ke se pa randevou nou te genyen, se ke wè m ap fè dosye machin mwen. Se machin nan, m ap nan kondisyon, konplèksite w machin nan. M pa konprann. Sa ka pran sou mwen. Donk, si w bezwen te gen yon pawòl avè m, ou kapab di, entèl, èske w ka eskize m de sa rive kèk pawòl ansanm avèk ou, pa konprann? Se ke mwen entèripsyon. Mwen sèlman pou fè, m p ap ba w manti, wi, mwen pa ba w manti. Wi, m p ap ka ba w manti, se ke m pa moun la. Men gen te gen yon moun ki t ap vin pi la ke m nan, se te sa m te konprann, m pa konprann. Dakò? Oubyen yon lòt jou ankò, se. Pa dekouraje, w ap jwenn yon moun ou pi renmen. Si te renmen, tankou mwen menm, w ap jwenn yon moun ou pi renmen, ki renmen. Se te machin ou renmen, ke w ap jwenn yon nèg ki gen pi bèl machin pase m. Pa dekouraje cheri, dakò? Pataje. Men bon, m pa sipoze fè m pa te wont sa. Non, m pa fè wont cheri, m pa fè wont. Ou jwenn yon fanm abòde, ou te sipoze pran m. E paske m di w la, non, ou pa yon fanm, non, men se ke m gentan di m pa ka vin fè manti, m pa ka konte madanm mwen cheri. Madanm mwen kwè nan mwen, m fè l konfyans, ou konprann? M pa ka konte madanm mwen cheri. Madanm ou gen pi bèl pawòl pase m. Pa di sa cheri, se ke m te gentan ba l tout mwen menm, m ba l tout li menm, se ke m pa wè rezon m pral konte madanm mwen, ou konprann? Antoulèka cheri, m gen yon reyinyon m prale la. Sa ki li a mache la. M pa pale, pa dekouraje, se ke priye Bondye pi byen ankò la. Men e pa mwen menm ye. E pa mwen menm. Non cheri, se pa Bondye a mwen ap. Dakò? Pa dekouraje, pran kouraj.